Ou wè, ou wè, ou wè, Radyo Evanjelik, Evanjelik. Li gen yon bagay espesyal li vle ranje a disip yo, epi l di, Passons à l'autre bord. Gen moun se kolaboratè imedya wi yo ye. Gen moun ki gen legliz nan men yo, Bondye pa konnen yo non. Gen moun k ap dirije legliz men li gen yon pàn Bondye wi. Paske yon nonm k ap dirije legliz ki an kolaborasyon avèk Bondye, se pou l ta gen kè Bondye. Kijan moun ap deseche li pa santi sa? Kijan moun ap kite legliz la sa pa fè l mal la? Li gen legliz nan men l men li pa gen Bondye. Fò fè je nou klè mesye. Gen moun k ap dirije gwo building men yo pa wè lonn nan kay syèl la. Se paske Bondye fè l gen legliz men san apèl. Yo pa rele l. Se li k vini men yo pa rele l. Lè yon nonm pa ta ka gen apèl pou nonm ap deseche pou sa pa fè l mal. Pou legliz ap pèdi de grenn, li tande entèl pa pèsevere isi ankò, li kwaze l nan lari li pa di l anyen. Non, non, non. Mesye, antandon nou. Sa, ou pa gen okenn apèl freo.